Gwo deblozay, gwo deblozay ann Ayiti. Sa w ap gade la, se yon zonbi. Li ka parèt biza, ou ka di m ou pa konprann. Men se reyalite nou ann Ayiti. Madanm sa a rele Stéphanie Louis. Ebyen, li te pral pèdi lavi l jou ki te 2 out 2023. Anpil dlo nan je, anpil kè sote, fanmi an te enkonsolab. Ebyen, yo pral remake dam sa a tou vivan, ou pa mande m koze, m pral ba ou zen. Bon, sa m pral di w la ka parèt enpe biza, men se reyalite nou ann Ayiti, madam e mesye. M pa konn kijan w ap pran l, kijan w ap konprann li, men sa a se reyalite n ap fè fas avè l ann Ayiti lan moman ke m ap pale la. Madanm sa ke n ap gade la, li rele Stéphanie Louis. Ebyen, madanm sa te pral pèdi lavi l 2 out ki sot pase la, lan ane 2023, lan Kap Ayisyen. Mari l, fanmi l, tout moun ki konsène yo pral òganize yo pou yo fè antèman, paske yo remake finalman dam sa li menm, li te pase de vi o trepa. Ou pa mande m zen, ou pa mande m koze, men bagay la anpil. Yo pral remake dam sa, samdi ki sot pase a, tou vivan. Ebyen, sa ki te pral bay anpil kè kase, 11 novanm 2023, lan kominote Kap Ayisyen an, lan ri 14 K. Yo pral remake dam sa, li menm, li byen e bèl vivan. Mari l pral vin gade l, mesye a pral sezi l tonbe tranble. Ou ka konprann sa, yon fanm ki t ap dòmi dèyè do chak swa, li mouri, ou fè tout antèman epi w pral jwenn li vivan. Anpil moun nan Kap Ayisyen pa ka konprann sa k ap pase a. Paske, Madam Stéphanie, apre yo fin antere l, tout moun panse yo fini avèk kesyon sa, yo pral remake Stéphanie byen e bèl vivan. Se yon koze ki bay anpil kè kase. Nou kapab di menm trè espesyal, nan yon peyi ki trè espesyal. Anpil zen, anpil deblozay, anpil koze ap pale sou dosye a. Nou menm, nou se zye w ak zòrèy ou, n ap kontinye chache enfòmasyon pou n pote ba ou. Ebyen, sa s on zonbi w ap gade la. Li rele Stéphanie Louis. Mari l, fanmi l pa ka konprann koze a. Men, nou ap viv nan yon peyi ki rele Ayiti. Mwa desanm pwòch, se konsa koze yo ye. Madam e mesye, kontinye abòne, kontinye pataje l, paske sa k ap pase a pa piti, n ale, tchaw!